Gwo bonjou, bonswa pou nou tout, sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. Pa bliye, depi ou tande vwa sa, li pa lòt ke chanèl paw la ki rantre lakay ou nan lè sa pou yon nouvèl videyo ki se Rod Louis, konesans se richès. Bon, jodi an nou vini pou nou kapab montrew enpòtans ki genyen nan yon sèl ti aplikasyon ke ou genyen nan telefòn ki nan men w ap itilize a. Byen avan, ou menm, si w apèn rankontre avèk chanèl sa, pa bliye abòne. Ou menm tou ki te deja abòne, verifye si l sou tout. Si l pa sou tout, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Yon fason, lè nou lage videyo yo pou kapab toujou jwenn notifikasyon yo. E pa bliye pataje l, sa pap retire anyen nan ou si w pataje l avèk yon lòt zanmi, paske enfòmasyon ke n ap lage yo, l ap itil anpil moun. Ok, pa bliye like, toujou kite yon kòmantè. Si toutfwa ke ou ta gen kesyon tou, kapab toujou kite l nan espas kòmantè a, n ap pase pou nou kapab reponn ou. Brèf, an nou rantre nan konteni videyo nou pou jodi a. Nou gen yon aplikasyon sou telefòn nou. Anpil fwa, nou pa rive konnen itilite l. Sa ka rive gen moun ki konnen l, gen moun ki pa konnen l. Brèf, nou pa inyore sa, ok? Anpil fwa, nou konn ale nan yon seminè, sa ka rive n ap fè prese, nou bliye ale avèk plim, nou bliye ale avèk kaye. Pa enkyete w, sa poko janm pwoblèm. Ou nan lari ankò, yon moun ap ba ou yon enfòmasyon, ou ta byen renmen ekri l. Ni ou menm ni moun nan, nou youn, nou pa genyen ni papye, ni plim. Pa enkyete w toujou, sa poko janm pwoblèm. Ebyen jodi an, nou vini pou nou moutre w yon aplikasyon ki genyen sou telefòn nan, ki la pou sa menm. Nou kapab i konsidere l kòm yon bibliyotèk, ok, sou telefòn nan. Nou pral pase a la pratik pou nou kapab montre w li. Ok, men ni. Nou wè sa mezanmi? Sa n ap gade a la. Pliske mwen menm telefòn mwen se yon telefòn Samsung ke li ye, w ap wè sa make Samsung Note, ok. Sa se li menm ke ou kapab rive pran nòt. Lè w rantre sou li. Ok mezanmi, lè nou rantre la, n ap vini la, n ap wè pa m nan konsa, paske mwen pa m nan gen yon konfigirasyon ki fèt sou telefòn mwen an, li diferan. Lè w rive la, sou telefòn pa w la, ou ka jwenn yon ti sin plis. W ap peze l. Ok. Ou ekri tout sa w gen pou w ekri. Ou ka ekri kantite valè sa w vle ekri. Pa egzanp, ban m ekri nenpòt bagay. Kòm se yon demonstrasyon ke m ap fè. Mwen ekri bonjou. Kounye a la, lè m fin ekri sa, lè ke m fin ekri sa, m ap vini la nan 3 ti ba sa. Pa bliye ou menm, lè ke ou rive nan, lè w rive nan aplikasyon pa w la, pa bliye pa m nan m di w li diferan a pa nou an, w ap jwenn yon ti V. Ok? An mwen si m te kapab montre nou kòman sa ap fèt. Ok. E lè w rive, nou pral montre w, lè w rive nan pa w la, kisa w ap wè? W ap wè yon, w ap jwenn yon ti V. Ok. W ap jwenn yon ti V ki fèt konsa. Nou wè sa montre nou an, ki fèt konsa. L ap la a. W ap sèlman peze l. Men pliske pa m nan diferan, mwen menm m ap rantre nan 3 ti ba sa a pou m kapab anrejistre sa ke m sot ekri a. Ebyen, m ap vini la nan anrejistre dan fichye oubyen dan le fichye. Ok? Ok. Mwen peze li. Si m vle tou, mwen kapab fè yon PDF ansanm avè l. Ok. Ann fè yon bak. Si m vle m ka siprime sa m ekri a. N ap retounen sou sa ke, sou aplikasyon an. Mwen vini la. N ap monte. N ap monte. M ap gade m wè si m ap jwenn sa ke m sot ekri an. Nou te wè sa m te ekri a. Tout sa yo se bagay ke mwen mete. Ok. Ok. Otomatikman m fin fè anrejistre epi m fè back, m tounen nan aplikasyon an, men ni, men sa ke mwen te sot ekri an, wè. Note de texte du 29 huitième mois, ok, à 7 h 06 PM. Bon, brèf, se la ke nou mete yon fen avèk konteni videyo nou pou jodi an. Pa bliye, si w poko abòne, abòne, like, pataje, sa ap fè nou plezi ankò. Mèsi, a la pwochèn pou yon nouvo videyo. Mwen renmen nou anpil. Ciao.